Èske jan m renmen jwenn nan, èske m renmen l konsa? Paske chak lè m ap dòmi m toumante de misye menm. E m pa kwè jan m renmen l lan, m pa kwè l renmen m konsa. M pa konn se pa sou blòf li ye, se nan pyèj li vin pran. O Jezi! Jan m pè bagay sa, kè brize. Kounya m pral domine la. Mwen pap vin domine la menm. Dominasyon lanmou sa pap rive sou mwen non. Antouka. Paske ti nèg sa fè m domine twòp. Oh! Anfen, anfen. Antouka. Men, nèg gen kè avèk kouraj, pou yon nèg rete konsa, pou nèg la pran madanm moun menn. Kounya la, li gen pa wè jan m ye, nèg la patnè m. Kote w al la? Kote m nan? Apa mwen chita non. Sa gen la? Se konsa nou de menm bagay nou chache m t ap pale. Sa touyem. Ban m non. Pitit m tèlman ap domine de ti gason an. Sa m te di w fè, ou pa fè l? Li gen nimewo l, m pa konnen, m pa gen nimewo madanm mwen, m pa konn non madanm mwen. Se sèlman si misye gen nimewo fanm nan, li konn non fanm nan. M pral nan bouda misye monchè. An sa di kounya pou m pa ta jwenn fanm mwen. Kounye a, mwen mete men bandi, mwen mete men lapolis paske si m pa ka bay misye bal, m ap pwazonnen l. M ap poudre l, m ap ba l kout kouto, m ap, anfèt, m ap kwè, kounya, premye mòd m pral a, pwazonnen epi tou bal. Si sa pa mache, m pral pran misye jan l bezwen l lan. Yo, ou se la moun fou wi men. Ton ap pale pou kont ou wi men. Bon. Bagay mesye, bagay pa konsa vre. Non, pa fè sa. M pale avè l, men tout jan m pale avè l, li pa konprann bagay sa yo. Ou pase pa kochi? M pase pa kochi. Vini brèf kounya pitit, pa galant menm non. Epi sa k pi dwòl la pitit, li gon zanmi l, m di zanmi l pou pale avè l pou mwen, zanmi an di pou m kouche avè l avan. Sa w di m la? Pitit nan ka sa m pa wè sa pou m fè non. On lanmou k konsa? M reziye m. Non m pa dakò. Kòman zanmi an rele pou li? An kounye a w kite yon santiman ap fè w al pran pawòl ba anba bouch vakabon nan eta sa. Yo! M ap vin ak bagay la mwen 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 bagay men. Tèlman w pale men. Gad gad grosè bibit li non. Ou konn sa m genyen deja mwen. M pa konnen ou pa esplike m sa w genyen. A monchè! Touye avèk menm bagay fanm sa toujou men. A monchè w raz monchè. Vye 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 ti ke ke leston an. Kounya m gen katapit. Kès ki stone sa? Ki stone sa? A ou pa konn misye. Ou ka pa konn misye. Yo! Ki stone sa pou fè m? Sa mwen ayi nèg ap domine avèk yon tenten fanm, kounya menm tande yon sèten de stone. Stone nan yon gason siman. Pa di w nan masisi papa. Pa di w gason k ap domine w nan eta sa. Gen kèk tan m ap mete w deyò papa. M pa fi nan masisi. Kite m di w. On ti tit m te fè kwaze. Pandan m kwaze ti tit la, m ap pale avè l, on frè vin voye bèy sou mwen. Epi apre frè a vin voye bèy sou mwen, kisa w konnen fanm nan vin fè m ankò? M kanpe fanm nan yon dezyèm fwa, fanm nan voye m anlè. Fanm nan di m blayi men. Sa tèlman deranje m. Menm vwa misye pa gen non. Ou aksepte w menm? Nan ka sa m pa wè sa pou m fè non. Èske w aksepte toi? Bon. Bon ou konnen. Eyy tèt chaje. Mwen nan tout sa k pa bon. Tout jan tout jan fò m gen nèg la wi. Se mwen menm ki ou menm. M bay sa vag deja mwen menm. Bay vag? Pa gen w pa ka bay vag. M prefere mouri olye pou m bay vag. Ah ah! Bon tout bò w vire, ou rive sou li, li pa vle konprann ou de yon sèl moun li la l chita l ap pale, l ap pale, l ap pale. Monchè, a monchè, ou pa konnen Don si te konnen an monchè, Don si. Yo Don si. Yo, m non ka tou bro. Fanm ap domine m menn. M renmen fanm nan tèlman m damou. Men nou menm avèk ti madanm mwen baz, nou renmen. Ti madanm mwen pa nan domine papa, pa nan domine papa. Bon m di nou menm, mwen m ka domine. M pa ka di m ka, m ap domine dabò. Men fanm nan pa domine. Ki va, ok, bon, ou pa di fanm nan pa fanm nan domine w. On frè fanm nan papa. Ki jan bagay kounye a yo Don frè fanm. La e de nèg k ap domine. Yo, frè fanm nan tèlman ban m pwoblèm. Fanm, yo. Mesye, twòp bri la tande mesye. Yo, misye ban m pwoblèm anpil. Bon, se yon sosye, m p ap ba w manti mesye. M ap fè misye mal anpil, m ap bif a misye. E pa bif non, m ap bat misye, m ap kale misye. Wè menm, wè menm, wè, m gou, se ou gen, ou tèlè. M gen konsa, tout sa m gen pou m posede, m pa ka posede l nan dyab. M konn gen te konn li posede l la, li pote bon, li pote pa fè bon, men m pa met zam mwen nan bouda m posede l. Yo, wè sa misye di a m kore l. Men sa n ap fè. Non, m gen solisyon an. Kounya w al chèche lòt moun pou renmen kounya ou mande pou yo kouche w avan. Petèt ke sa pou yon nèg. M pito mouri. Ou pito mouri? Wi. Mouri pou nèg la. Mouri, li pral nan bouda fanm nan, la fou pou li a. Petèt ki te bare fanm sa w ap pale a. E mouri pou li. Ou wè fanm sa ka posede nèg sa nan menl? A pa yo ki ka posede l. Li pa renmen w. E renmen li pa renmen w. Si l te renmen w, li pa tap gentan konprann sa w vle di l. Doti, men misyon an. Ou gen pou tiye yon nèg e m gen pou m bat yon nèg. N ap met tèt nou ansanm. M ap evite misye nan kou a. M ap bat, ou pral ede m bat frè fanm nan, m pral bat nèg k ap ba w pwoblèm nan frè m. Ou pral ede m bat frè fanm nan. Ou mete m nan kou? Èske se ou k ap siye mwen? Ou mete m nan kou pandan se tan m pa chwazi nan kou. Epi, oh, si m ap bif, m ap bif. Tande, ban m di w yon grenn bagay. Apre sa m t ap bif ou tou. Wè, an reyalite, Odons, se pou pran, se pou pran, ou pa ka se mwen pou, w ap mete gason sou nan gason, ou bat nèg la. Ah, Odons fini. Gadon zen. Donsi, ou fini patizan pa m, ou fini menm. Pa trip sou nèg la, papa. Kòman pa trip sou li a? Ou menm tou ap fini. Ou menm ap fini. W ap trip sou nèg la epi tou ou menm ap fini. Bon, m ap bif, bif frè fanm nan, Ou menm. Ey, tande, tande. Tande, pale tenten, wi, menn. Ou bliye se sou do kay, se sou do kay, se sou do kay ou t ale pou w te vann anba. Misye pa t konnen, kounye a w ap pran pòz ba. Ki sou do kay? Oh, m sou do kay, m sou do kay, m desann, m desann sou do kay. Antouka, antouka, papa, yo, mete gason sou, papa. Mete gason sou, tande. Gason sou, sou, kòmsi moun fou, men. Yo, an pasan, m gon bagay m di w, wi, men. Non, non, non. M ap di w li lè n kwaze. M ap gen ti pwogram. Oh, ti sa m bliye, mesye. M ap pull up, men m ta renmen pull up, men m ta wè. Tout jan, tout jan l vle fò nèg sa vin nan pye plat. Chèche gen nèg. Tout m pa rete, m pa rete non, m ale. Ale ma sè. Kòm ou chita bò lari a la w ap veye lè pase. M ale. Ale nan, n ap wè kilè n ap wè ankò. Milo, letan. M pa konnen pitit. Ok. Degaje w papa, m ap, la, depi m pull up la, depi w jwenn mwen la m ap di w li. Ebyen yo. Dakò freo? Antouka m ap vin pou ou menm pèsonèl. M pa t gen ide vini non. M ap vini papa. M ap di w sa, m ap di w sa k ap pase. A monchè, ou brize kè m, ou brize kè m dò. Men misye chita. Mesye. Antouka papa wè, ou gen devwa soti. Ay sa k ban m la menm. Si w mouri, m pral nan antèman w. Chita la ap domine de yon grimas. Gen pral pa menm bèl menm. Mwen menm, mwen menm Samoura. M kanpe la m pa janm wè yon moto pase. E la pou m kanpe pou m tann moto a de tout fason. San mwen. E sèl mwen ki kanpe la poko moun pa menm janm wè. Kèt, sa sanble a moto moun kèt. M sonje, m sonje mwen. Jezi voye moto a mwen mesye. An nou rive tande men. Bonswa demwazèl. Bonswa. Bonswa, ça va? Wi, ça va. Non pa m se Touchou. Oh, bonjou Touchou. Non pa m se Toufrèt. Dakò. Toufrèt. Wi. Bon, sonje m te wè w yon kote. Mwen menm? M pa sonje, men vizaj la raple m. Bon, sa ka rive men m pa raple m de ou non. Kèt. Ok. Ou te ansanm avèk yon demwazèl ki kout, ki nwa. Bon, petèt, bon, m pa se. M pa raple m, m pa raple m vrèman paske gen kèk tan m pa wè w. Non, ou ka twonpe de vizaj. Twonpe de vizaj? Wi. Ou ka twonpe. M pa kwè, m pa kwè. Bon, bon m di w. An m vin klè. M pa kwè m twonpe de vizaj. M sonje lè, m sonje lè m t avèk yon demwazèl. Se Fonsin. Oh! M pa rap. M pa t gen moun m avè, dayè m pa konn mache a moun e moun k mache pou kòb. Shit, man. Epi m pa gen zanmi ki kout, ki nwa tou. Lè fini, lè fini men. Yon demwazèl tankou m, sa w fè la? Oh non, moto m ap pran pou m sòti. Ok, lari a pa bon non. Ok, mèsi bokou. Hey! M pa menm kwè m pa pipi sou mwen. Mouche a di li rekonèt, li chonje figi m wi. Fò m sispann mache pou kont mwen. Ti nèg sa fè yon bout m pise sou mwen, fò m ta tounen lakay la m al chanje m wi. Jan m konnen m gen djòl, m frèt la tankou yon mab. Bondye fè m di l m rele tou frèt tou. Zanmi, ban m al chanje m paske m pise sou mwen. Manzèl la di m tou frèt. Se konnen l pa konnen. Mwen tou cho. Pa janm fè yon misyon pou m rate l. E kanmenm, misye ap nan men nou. Men anpil. Lè m fin chache a, m pote l ba ou, sa w fè? Sa w fè? Ofisye gen pou l regle. Men ke m pral chache. Ban m fistibal. Ban m fistibal, sa vle di zwazo pa touye a men, pa touye a wòch, fistibal yo touye. Ou anvi manje? Ou anvi manje zwazo? Ou ta di ou anvi manje yon poul, ou anvi manje yon ti vyann bèf, yon ti vyann kabrit, m ta al achte l pou ou zwazo. Zwazo a pa yon vyann. Ban m fistibal, ou mèt ban m fistibal. M ap pote yon douzèn pou ou. M al chache pou ou. Non sista, non. Ou ap trip sou mwen sista, non. Sa ok, ou mete l la. Mèsi Bondye. Kite l la. Kite l la. Non, se pa jis ou bay la mwen di m pral chache. M al achte, m ap achte pou ou, m ap achte zwazo a pou ou. Ok. Mèsi. Sa fò toujou fè kè m kontan tou. Lè m pale ou tande, pa fè dezòd. Se sa m ap di w non.